Madanm sa n ap gade la, li sot lakay li granm maten li pral travay. An nou gade byen sa k pral pase a. Jenòm sa, misye se yon vòlè l ye. Misye kanpe la, misye di gwo wikenn sa, fen semèn nan, m pa gon goud nan men m e m poko konn kote m pral jwenn kòb. Kenpòt moun k ap pase la fò m bon sou li. Li wè dam nan ap vini, li kòmanse pwoche sou dam nan. Pop li met men sou dam nan, li pran telefòn li, l ap di, ban m valiz la, ban m valiz la. Li pran valiz la nan men dam nan. Li kouri. Men patnè sa ki vin ak mayo ble a, l kouri dèyè vòlè a, l pa jwenn li, se travay li pral travay tou. L ap travay avèk pitit dam nan, men l pa konnen si dam nan se manman patwon l li ye, e dam nan pa konnen si se avèk pitit li a l ap travay tou. Li pran dam nan, li mennen l lopital. Paske ta sanble misye te fè, gentan fè efò ansanm avèk dam nan, ponyèt dam nan genlè deranje, li mennen dam nan lopital. Vwala l kòmanse ta, misye poko ka rive nan travay la. E patwon an deja rive nan travay la, patnè ka mayo gri a, patnè ka mayo nwa se travay l ap travay tou. Patwon an di dat sa, kamyon sa, m konnen nou gentan retire l la, m konnen nou gentan remèt li lontan. Patnè mayo nwa a di se patnè sa w ban mwen pou travay la. Misye pa janm vle vin travay bonè. Gad lè l poko ka vin travay. Revoke misye, m pa vle misye travay avè m ankò, mèt revoke l. Patwon an di non, bagay yo pa konsa. Fò m pale a misye, m ap pale a misye. E vwala pandan y ap pale a, se la misye pral rive nan travay la. Patwon an di misye, sa k pase? Kòman fè se nan lè sa w ap rive nan travay la? Misye di se pa fòt mwen. Se pandan m ap vini an m jwenn yon dam, vòlè vin sou li. Yo frape l nan ponyèt, m t ap mennen l lopital, m t ap ede l. Patwon an di, bagay konsa pa konsène m. Se pa polis ou ye, se travay mwen an ki konsène m. Se travay mwen an ou dwe gen nan tèt ou. Se pa polis ou ye. Di apati de jodi a, se polis ou vle fè, w ap pral fè polis. Patnè a mawo nwa parèt nan zòrèy misye, di revoke misye. Patwon an di apati de jodi an, ou pral fè polis, paske m revoke w nan travay la, m revoke w, ou mèt ale. Men dam nan misye sot ede a se manman patwon an, yo yonn nan yo pa konnen. Misye pran wout li la ale. De patnè a mawo nwa di se sa pou te fè depi tan, se sa. Se te revoke misye, kounye a mwen m pral fè tout travay yo la pou kont mwen, m ap fè tout kòb yo pou kont mwen, m ka fè tout travay yo pou kont mwen. Patwon an di, m pa konnen. Depi w ka fè tout travay yo pou kont ou, degaje w fè travay yo ban mwen pou m peye w kòb ou. Vwala, e kounye a patwon an pral rantre lakay li. Men l pa t janm konnen sa k te pase, l pa t janm konnen si se manman l ki te viktim nan. Se kounye a l pral rive. Misye ouvè pòt l antre. Depi nan baryè a, misye rele manman. Misye di, Manmi! Misye rantre. Rantre misye rantre, misye di manman l pote yon ti dlo pou li. Men l poko konnen sa k pase. Epi manman vin parèt, manman chita bò kote l. Se lè misye voye je l, li gade, li wè ponyèt manman l nan jès. Epi misye sezi, misye di, sa k pase w manman? Sa w gen nan ponyèt la? Vwala se la manman kòmanse eksplike misye. Li di misye pandan m ap soti maten an m pral travay, vòlè vin fè atak sou mwen, yo frape m nan ponyèt la. Misye sezi, misye di poukisa w pa t rele manman? Manman di non m pa t gen tan pou m te rele w. Misye di ou pa konn vòlè a te vin sou ou a? Kounye a manman di non. Kounye a manman di sèl chans m gen, s on ti jenòm ki ta pral travay ki vin ede m. Se li k pote m sekou. E m bezwen pou rann mwen yon sèvis. Misye kite nimewo l la, men rele misye, ou ka envite misye pou misye vin ka pran yon dine ansanm avèk nou la. Paske misye te ede m anpil maten an. Man kounye a manman di, e misye, m te trè preokipe paske m panse misye ka rive an reta nan travay li. Kounye a misye di pa gen pwoblèm manman, m ap rele misye. Misye di, e m pa konnen kisa m pral fè pou misye la pou m ta rekonpanse l. Tèlman m santi s on byen l fè pou nou la, paske si l pa t kouri vin ede nou, nou pa konnen sa k te ka pase. Kounye a di m rele misye, m pa jwenn misye, bon m ap kite yon mesaj pou li. Vwala, l chita l ap tann misye rive, men l poko janm konnen se patnè k t ap travay avè l la. Manman soti, manman vin di, sa k pase? Ou poko ka jwenn misye? Li di m kite mesaj pou misye nan 10 minit la, m kwè misye ap gentan rive la. Kounye a di manman di, enben pa gen pwoblèm, m al kontinye fè manje a. M ap tann misye vini. Vwala manman rantre. L al kontinye fè manje a, misye chita toujou l ap tann. Pandan misye chita ap tann, pòt la frape. Pandan pòt la frape, kounye a misye di, moun nan ou mèt rantre, pòt la ouvè, ou mèt rantre. Epi patnè a rantre. Lè l rantre, li wè se patwon an, li etone. Patwon an voye je l, li wè se misye, li mande misye, sa w vin fè la? Kòman w fè mande direksyon kay mwen, ou vin lakay mwen la, ou vin anmède m ankò? Ou sonje kisa k te pase m deja nan travay la? Kounye a li pran do misye, li pouse do misye met deyò. Se pandan misye ap soti epi manman vin parèt, li rele misye, di sa k pase? Kounye a misye di, kòman ou rekonèt chalatan sa manman? Epi manman di, mè wi pitit mwen, se li menm ki te ede m maten an ki te kondi m al lopital la. Epi yo tout kanpe, y ap reflechi. Kounye a la patwon an kanpe, l di, se misye ki te ede w maten an, se li menm nou t ap tann nan manman? Manman di, wi. Kounye a misye kanpe, l lonje lanmen bay misye. Li di, eskize m, eskize m. Kounye a manman di, sa k pase? Li di wi, se avè m misye ap travay. Poutèt li te rive twò ta nan travay la maten an, m revoke l. Patwon an di misye, eskize m, eskize m, m santi m wont anpil paske m pa t konnen se manman m ou te sove la vin maten an. Vin chita. Kounye a manman an kouri, l antre andan, l al chèche ji, l pote pou misye. Patwon an kontinye ap pale a misye. Li di misye, ou mèt trankil, ou wè sa k pase nou la maten an nan travay la, l ap pral chanje lavi w. L ap pral chanje lavi w. Apati de demen si Dye vle, ou pral rekòmanse travay ankò. Li di misye, ou mèt poze w la. N a pral pran soupe ansanm. Epi ou mèt bliye tout sa k te pase nou maten an nan travay la. Demen maten bonè, m ap ret tann ou nan travay la. Vwala demen maten misye gentan rive nan travay la, bèl bonè. Li jwenn lòt patnè a. Lè l salye lòt patnè a, patnè a sezi. Lè l voye je l wè misye, li di misye, sa w vin fè la? Ou genlè pa t tande sa chèf la te di w yè, sa patwon an te di w. Li revoke w, li revoke w, li pa bezwen w nan travay la ankò. Se sa l te di w. Misye di, non, e m konnen sa, men yè swa te gen yon reyinyon antre nou, e n ap tann li vini. Kounye a lòt patnè a di misye, ou genlè pa tande nan tèt lè yo pale avè w. Kounye a misye di non, e nou la, ann tann li vini, ann tann li vini paske n te nan reyinyon yè swa. Patwon an rive, li salye yo. Kounye a la, epi lòt patnè a di, wè misye retounen la ankò. Li di misye, tande, e yè m fè yon grav erè. M revoke misye. E misye te rive nan travay la an reta, se pou yon rezon byen detèmine. Se te manman m vòlè te vini sou li a. Se misye k sove lavi manman m yè. Se sa k koz misye te rive nan travay la an reta. Patwon an relonje lanmen bay patnè l te revoke ankò. Li di, eskize m. Epi l di lòt patnè a, apati de jodi a, misye ap kontinye travay avèk nou. Men misye se sipèvizè jeneral konpayi a misye ap ye kounye a la. Kounye a patnè a sezi, li di, kisa kòman sipèvizè a? Patwon an di wi. Vòlè te vini pou yo te tiye manman m, se misye ki te sove lavi manman m. Epi l di misye, w ap travay bò isit la. Ou konnen kisa w dwe fè. Li di, e sa w te fè yè a, kontinye konsa. Lè w kwaze avèk yon moun nan lari, menm lè w pa konnen l, se kontinye fè byen avèk moun nan. Petèt li ka se lavi yon pwòch ou ou sove, san w pa konnen. Ou menm ki gen chans gade videyo sa, m ta swete w konprann leson k pase ladan l lan. M ta swete w konprann travay ki fèt la. Sa vle di, lè w nan lari, w ap fè byen, ou pa bezwen konn moun w ap fè byen an. Fè byen pou moun nan, e petèt se byen w fè a ki pral.